Bonjou, bonswa lemonn, se Infolang. E lè w fin jwenn viza, lè w fin jwenn imèl konfimasyon nan men anbasad dominiken nan peyi la Tiki ki di ke w kalifye pou jwenn e viza, y ap voye adrès pou voye paspò la. Men gen moun ki pè ki di, èske m mèt voye paspò a oubyen èske m mèt pote l ale? Non, ou pa bezwen pote l ale. Ou prale nan PTT. PTT se yon, m kapab di se yon antite nan peyi la Tiki ki fè transpò kago, ki voye e rad, ki voye anpil lòt dokiman de yon zòn a yon zòn. Lè w prale nan PTT ki tou pre lakay ou, w ap bay paspò a avèk, w ap peye. Lè w fin peye, e lè w fin peye, y ap mande w adrès w ap voye paspò a. Lè w fin bay li, epi yo menm yo ap ba w yon kòd, yon track number. Lè m di track number a, yon fason pou w kapab gade ki kote dokiman an ye. Lè w fini, e yo voye l ale pou ou, epi w ap moute sou sit PTT a, sou Google, epi w ap mete li, epi w ap kapab wè ki kote dokiman li ye. Epi, lè fini rive nan anbasad la, yo fin mete viza pou ou, ou mèt tèt frèt, anbasad la ap voye l lakay ou. Nan pòt ou, y ap vini, y ap frape, ko, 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 oubyen y ap sone. Lè yo fin sone, epi y ap ba w dokiman, epi w ap peye. Lè w fin peye, epi lè w ouvè l, w ap wè viza dominiken. Lè w fin gen viza, kounye a, ou kapab soti Tiki pou ale Kiba. Lè w rive Kiba, gen de posibilite. Oubyen w pran Sunrise, ki ap fè eskal avè w Ayiti. Daprè sa anpil moun di, ki prale Sendomeng avè w. Epi, gen moun ki di li vòl dirèk tou, men gen yon lòt konpayi tou ou kapab pran de Kiba pou kapab antre Repiblik Dominikèn san pwoblèm. Epi n ap raple dènyèman, gen yon zanmi ki voye dokiman l, yo di yo pa resevwa dokiman an PDF ankò, yo resevwa an JPEG. Kidonk, ou menm ki ap voye dokiman, pa voye li an PDF, voye li an JPEG. Se te Infolang ki antre lakay ou. Like, abòne, pataje pou plis moun ka wè videyo sa. Ann fini ansanm non. Infolang. Information language.